N ap salye fanmi zanmi k ap gade m la, se toujou Libezi ki pote pou ou Anglè Biden. Jodi a nou pral wè leson nimewo 5 lan ki pral gen pou tit Sentaks nimewo 5. Jodi a nou pral aprann ou kòman pou di pa an anglè. Lè m di pa se nan sans negatif, tank pa egzanp, pou di I have no money, m pa gen lajan. Se nan sans sa. Nou di pa sa an anglè li gen plizyè fason pou di l. Ki ka konfonn ou. Men ou konnen travay Libezi, se rann tout bagay senp pou ou. M pral demontre w ke m pral senplifye l pou ou, w ap konprann li trè fasil. Pou sa, m klase l pa vèb. Nou pral wè vèb to be paske se yon vèb ke n travay avè l deja. Ok? Nou di pou vèb to be, fòmil lan trè senp. Li di se pwonon plis non plis to be plis not plis adjektif. Nou di l ka adjektif, li kapab yon nasyonalite, li kapab pwofesyon tou, li pa pwoblèm. Ok? Men nou di, la a nou dwe foure not. Depi w wè se to be ou jwenn, kole not dèyè l, epi ou gentan di pa rapid, san pwoblèm. Nou pral wè premye fraz nou pral gen la a ki pral di, Nou pa Ameriken. Nou pa Ameriken, fòmil lan di se pwonon oubyen non, plis to be, plis not, plis adjektif la. M di li ka adjektif, li kapab yon nasyonalite, li kapab yon pwofesyon. Byen, nou pati. Kounye a la, lè nou gentan aplike fòmil sa la, nou di, li pral di konsa. We are not Americans. We are not Americans. Ou ka mete pwononsyasyon an oubyen fonetik la an ble oubyen an vè, m pa fò nan koulè. Men sa se jis yon èd li ye, men l pa twò egzak. Li pi bon pou pwononse aprè m, ou ka gen plis asirans nan sa w ap di a. Trè byen. Nou pral avèk lòt fraz nou genyen, chat la pa sovaj. Chat la pa sovaj. Nou aplike menm fòmil la, epi nou lage l jan l ye a. Byen, li pral di konsa, The cat is not wild. The cat is not wild. Avantaj ki genyen nan jan m fè kou a, m pa limite w. Ou ka chanje nenpòt mo la epi w fè fraz pa w. Ou ka, ou gentan pa vle di cat, ou vle di chen. W ap sèlman di, The dog is not wild. Chanje nenpòt mo w vle. Epi gaz kole. Byen, nou pati. Nou pral ale nan twazyèm fraz nou ki pral di konsa. Jackson pa la. Jackson pa la. Ok, nou di, aplike menm fòmil lan, epi gaz kole. Nou pral di, Jackson is not here. Jackson is not here. Jackson is not here. Ou ka chanje Jackson, ou mete Jack is not here. Paul is not here. My mother is not here. My brother is not here. Ou ka fè de milye de fraz avèk ti sa m montre w la. Trè fasil. La nou fin avèk vèb to be. Nou pral antre nan vèb to have. Prete atansyon. Lè nan vèb to have, gen yon ti kal diferans tou piti. Nou di se pwonon, se toujou pwonon oubyen non, plis vèb to have. La a gen yon ti chanjman. Olye de not, nou gen no. Olye de adjektif, la a nou gen objè. Nou di objè a kapab yon non, li ka yon pwonon tou. Èske w wè jan bagay la fasil? Ki vle di lè w nan vèb to be ou gen not avèk adjektif. Men depi w nan vèb to have, ou gen no plis objè. Trè trè fasil. Nou pati. Nou pral gen premye fraz nou la ki pral di konsa. Nou pa gen pitit. Nou pa gen pitit. Fòmil lan di se toujou pwonon oubyen non plis to have plis no plis objè. Nou ka konn fòmil nou, nou aplike l, epi ou pa ka fè fot. Nou di, li pral di, We have no children. We have no children. Ou ka chanje children, ou mete parents, ou ka mete brothers, sa w vle. Ti gason an pa gen mennaj. Ti gason an pa gen mennaj. Nou aplike fòmil lan, epi nou depoze tou dousman avèk tout asirans. Ou pa ka fè fot nan sa. Li di konsa, The boy has no girlfriend. The boy has. no girlfriend. The boy has no girlfriend. Trè byen. Nou pati pou yon lòt fraz. John pa gen travay. Nou aplike fòmil lan, epi nou depoze. Ok? Lè w ap pale anglè, si w tande yon moun k ap fè fot nan bagay sa yo, pa kritike l, pa korije l. Sèlman refere l pou l vin tande kou a, l ap aprann avèk nou. John has no job. John has no job. Si w tande yon moun di w konsa, John has not job, pa kritike l, refere l pou l al tande Anglè Biden avèk Libezi, l ap gen bèt sou li. Ok? Kounye a nou gen yon ti devwa tou piti. Ou konnen mwen m toujou bay yon ti devwa pou m wè èske nou te kapte sa m di nan klas la. Men m ta kite l pou lakay men m pa fè n konfyans, gen moun ki p ap fè l. N ap tou fè l la, l ap pran yon sèl minit. Ok, nou gen mwen pa gen zanmi. Mwen pa gen zanmi. Nou aplike fòmil lan ki di pwonon oubyen non plis to have plis no plis objè a. Byen, kounye a nou gentan gen fòmil lan, sa n ap fè, n ap tradui mo yo, apre sa, nou ranje yo nan lòd ke nou te mete yo a, epi nou derape. Kisa nou pral di nan ka sa la? Nou pral di, I have no friends. I have no friends. I have no friends. I have no friends. Trè byen. N ap avanse. Ou pa kontan. M gentan ba w twòp poul pase m gentan ba w fòmil lan. Depi w pa, m di ou pa kontan, ou konnen se avèk vèb to be ou pral travay. Degaje w. 5 a 10 segond. Trè byen. Si ou te di m konsa, You are not happy. You are not happy. Se trè byen. Bravo. You are not happy. Nou pral avanse pou lòt fraz nou pral genyen. Ki pral di konsa, Mak pa gen travay. Mak pa gen travay. Aplike fòmil la. Ou gentan fè fòmil la gentan ekri devan, m gentan ba w twòp poul deja. 5 a 10 segond. Ok. Si ou te di m konsa, Mark has no job. Mark has no job. Sa se repons kòrèk la. Trè byen. Ou wè la, bagay la trè fasil nan men w, li pa konplike. Men nou poko fin la. Nou gen 3 lòt ti fraz, menm jan ak fraz sa yo. Nou pral fè menm ti egzèsis la. Ok? Pou nou ka fini. Devwa a pa fasil. E pa devwa sa non, sa a li twò fasil. M pa kwè moun ka di devwa sa a pa fasil. Byen, nou pati. Ou gen 5 a 10 segond pou tradui. Devwa se homework, fasil se easy. Easy. Ok, si w te di m konsa, The homework is not easy. The homework is not easy. The homework is not easy. Trè byen. Nou pral wè lòt fraz nou pral genyen, li pral di konsa, Li pa gen rad. Depi yo di w li pa gen rad, ou konnen se de yon fi y ap pale. Paske medam yo, klozèt la chaje, li pa ka pran ankò, men lè yo byen soti, yo pa gen rad pou yo soti. Nou pati, 5 a 10 segond. Trè byen. Si ou te di m konsa, She has no clothes. She has no clothes. Se trè byen sa. She has no clothes. Ok. Nan nou pral avanse pou dènye fraz nou gen pou jodi a pou n fini, ki pral di konsa, Yo pa gen manje. Yo pa gen manje. N ap tradui yo. Tradui mo yo, aplike fòmil lan, gaz kole. Trè byen. Si w te di m konsa, They have no food. They have no food. They have no food. Èske w wè kòman bagay la fasil? Sa li trè trè senp. Rete branche, abòne, pataje l. Paske m ap vin avèk dezyèm klas la k ap fin ban nou rès fason pou di pa an anglè. Tanpri, rete abòne, pataje l. Ou bezwen pale anglè byen? Enben mwen kontinye branche avèk Anglè Biden, li bizi ap bòbèt. Nou garanti w, nan 3 mwa, anglè w deja anba bouch ou. Pote w byen, n ap tann ou pou lòt leson an.